Antanke pèp ki se echantiyon modèl de la liberté mondiale, bien sûr. Merci beaucoup. Nou pa ka konsa. Nou p ap pran l konsa. Nou p ap kontinye pran l konsa. Jodi a, gon jenerasyon ki kanpe ki di non. Chak pèp ap goumen pou tèritwa yo nan mond la. Chak pèp ap goumen pou kilti pa yo. Chak pèp ap goumen pou yo konsève espirityalite yo, zansèt yo, divinite yo. Li pa posib pou nou menm ki se pèp diven an, pou se nou yo fè rayi pa nou an. Ann serye. Pandan nou dakò n ap li nan Bib la, chak fwa pèp swadizan Izrayèl la te rejte Dye pa l al sèvi dye lòt nasyon, nou wè sa Dye la te konn fè l. Jodi a, olye pou anpil nan nou serye a tèt nou, nou prefere ap prete idantite lòt nasyon pou nou di se nou menm ki Izrayèl. M te pran nan tout kou sa yo m ap di w la. Avan m rive la, m pase nan yo tout. Paske fò m te pase ladan yo, pou m te ka aprann, etanke Kris, youn nan Kris yo, fò m te pase nan tout sa yo, pou m te ka an mezi, jodi a, pou mwen vin pote limyè bay sa k bezwen plis limyè, pou m vin montre chemen an a sa k te deja nan chemen an, men ki distrè pou yon rezon oubyen yon lòt. Isi, nan Kay Igbo, ann serye, nou pati.